silteplè. Bonjou. Bonjou. Kijan w ye? Mwen byen, e ou menm? Non pa mwen se Reno. Non pa mwen se Dashka. Dashka, mwen kontan konèt ou. Bon, depi lè w vini la, Dashka, m wè w ap vini. Ou ta di mwen se yon zanj k ap vini. Oh. Cheri, w ap pase chemen kouche a, m ap vini dwa la. Ebyen, m ap tande w wi. Kon w atire lespri m. Oh, m atire lespri w. Di w m pa vin isit. Se vini m vini, m vini pase yon ti moman. Sa e kay mwen, se machin sa yo, se pou mwen, de machin sa yo. Se yon ti moman m vin pase. Yon bèl ti moun tankou w cheri, w ap mache pou kont ou, pa pè pou yo pa vòlè w. M pa renmen mache avèk moun, so mwen mache pou kò m. M ta renmen jere w nan lavi m nan. Kòman w ap fè sa? M ta renmen jere w, yon bèl ti moun tankou w konsa. Mwen pou lè moman konsa, m vin bò isit, m pase bèl moman avè w, m vire sou machin, pou nou pran bèl ti plezi, bagay. M pou kont mwen, m pa gen madanm, m pa gen pitit. Ou pa gen madanm? Non, cheri. Anpil dèfwa, m toujou jwenn sa, gason toujou di m ke yo pa gen madanm. Cheri. M pa vle kòmsi pou blofe m. M sensè avè w, m pa gen madanm. Ou sensè avè m? Pandan ou wè m nan gentan sensè avè m? Ban m opotinite a. M pa ta vle pou nou fè pou nou ka fè w vwayaje. M pa vle kòmsi pou m al ba w kè m epi aprè pou w vyole konfyans mwen. Fè m konfyans. Fè w konfyans nan kisa? Kòm la premye fwa. Poukisa? Cheri, kòm la premye fwa m te vini, ki atire lespri m. Ebyen. Sa e pa Lolo? Jan misye blofè menn, misye manti lap bay ti dam nan la menn, pral blo misye, pral blo manzè. Yo, Lolo menn, ah, gade misye, Oh, Kelby. Misye menn. Sa k ap fèt piti, sa k ap fèt brother? Pa janm wè w non menn. Bonswa. Bonswa. Monchè, w konnen, papa. Nou la, nou la. M pa wè misye menn, pale m non madanm ou menn, pitit ou menn. Gon. Nou poze, anfòm. Tout bagay anfòm, pitit ou a te malad menn, yo di m li te malad, kòman l ye kounya? Li pa ou byen? Tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Hey, enben ok menn. Ah wè. M kontan wè w patnè m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm menn. Ou gen pitit, ou gen madanm, epi ou di m ou pa gen pitit, ou pa gen madanm. E pa nou tout son blofè nou ye la? Ou di m ke ou gen pitit, ou pa gen pitit, ou pa gen madanm. E sèl mwen ou genyen.